Bonjour les amis, bonjour à vous tous, bonjour tout le monde, bonjour gens heureux, bonjour à vous gens de toute la planète. Mon nom est Alex. Comme vous le savez très bien, jodi a, n ap fè w konnen ke n pale kreyòl ayisyen trè, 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 trè byen. E nou pote yon videyo pou ou. Yon videyo kote gen anpil moun ki konnen l deja, men gen anpil lòt ki pa konnen l. N ap di w pataje l, konsa lòt moun ki pa konnen l yo ta jwenn li. Men ou menm ki konnen l deja, abone non. Ban nou yon like. Menm si w pa renmen l, ban nou yon like. N ap kòmanse kounya. Videyo n pote pou ou a, se moun ki bezwen mete minit sou telefòn yo, an okirans data, moun ki bezwen fè entènèt, pa egzanp, ou ta gen yon plan epi sa w t ap fè a jodi a, plan an fini, plan an fini nan men w, yo te ba w 1.5 jiga, li gentan fini, ebyen kounye a si w bezwen genyen nèt pou jounen an avan jounen an fini, paske w p ap ka rete san entènèt, ebyen m pote astis sa pou ou pou konnen kijan pou fè pou mete entènèt sou telefòn ou. Nou prale la. Nou prale la. Epi rapidman, astis sa se etwal 181 dyèz. Epi nou voye l ale. Li pral ban nou yon mesaj, men antretan, kite m di w abone epi pataje l. Abone, pataje. Pataje, abone. Abone, pataje. Ok. Li ban nou yon meni la, kote nou gade 250 goud, y ap ba w 5 jiga. 150 goud, w ap genyen 2.4 jiga, pa vre? Pou 100 goud, w ap genyen 1.2 jiga. Men nou menm se 1.2 jiga n ap fè. Nimewo l se 3. Ebyen, rapidman, nou vini la, epi nou mete 3. Epi nou voye l ale. Antretan, m ap di w, wè, yo di nou, ou anrejistre ak siksè nan plan 100 goud ki egal a 1.2 jiga. Mèsi. Ebyen, nou di l mèsi tou. Mèsi tou. Ebyen, kounye a la, pou verifye èske li monte, prensip la, astis la se etwal 103. Epi ou voye l ale. Kounye a ou pral gade èske entènèt sa w achte a, data w achte a, èske li gentan sou kont lan. L ap vire, l ap vire, ok. Ou wè sa l di la? Ou genyen, ou itilize, a sa se plan wè m genyen an, li gentan fini, wè, ou itilize 1536 megabayt, ou rete 1229. Sa vle di se sa nou ranfloure l. Konprann? Nou ranfloure l paske l te fini. Alò, se tout sa m te pote pou ou, wi, zanmi m. Kite m di w pase yon bon moman avèk chanèl YouTube nou an ki se Haiti All News TV. Ou menm, si w pa konnen Haiti All News TV, w ap gade anba, n ap mete lyen an pou ou, epi w ka al vizite kont YouTube nou an, chanèl YouTube nou an, epi gen bagay w ap wè, w ap renmen, gen bagay w ap wè, w ap renmen. Antretan, kite m di w, n ap wè. Rete ak lapè, tande. Rete ak lapè. Kèlkeswa sa k genyen an, rete ak lapè. Paske se sa ou bezwen pou viv. M ale!